Mezanmi kòman nou ye? Mezanmi map envite nou al gade yon bèl feyton. Nou tande wi, isi se Paga. Abòne, pataje, like epi toujou kòmante. Pa bliye pi bèl chanèl ki genyen sou YouTube la, al gade feyton an. Kijan nap subscribe? Nap annik peze dwèt nou sou ti bouton sa, klik! Nou subscribe. Lè nou fini nap peze dwèt nou nan ti klòch la, si konn se klòch legliz katolik la, klik! Epi pou nou jwenn notifikasyon yo. E osi. Gen bagay la wi. Gen ti bagay dèyè la. E nou pa jwenn yo wi. Gadon bouda. Si m ka gade tou? Non monchè, bon bagay konèt ou menm. Non, ou pa bezwen konèt mwen m fon gade mesye. Sa k pase menm? Sa k pase mesye? Bon m lon lari n ap di m sa k pase. Gade bagay la tande. Ou konn sa sa ye? Jesus is Lord! Sa yon zam monchè. Yon zam? M byen, m byen, m byen kontan n rekonèt sa yon zam mesye. Nou pa fin sot mèt prete m sa anvan. Ou wè lòt sou ou menm. Bon kenbe sa mwen m di w wi. Banm tire. Oh, misye pa, ou pa konn, ou pa gen anyen menm ou menm. Kote w ap viv? De kaka. Sa ou menm? Men se pa. Yo zanno sa li fre pa m bezwen l tou wi, w ap retire li. De kaka. Nou se pa, sa n posede nan peyi sa mesye, sa n ye? Oh, men se gen kòb. Oh, de kaka mesye. Jounen m te blanch. Banm sa, mèsi wi. Ou te kenbe sa mwen, mèsi wi. M ale papa. Ou te mande li si l konn sa sa ye, pa vre? Yeah. Gen bagay fò konnen tou monchè. Kisa? Ou konn kisa sa ye? Yon mouchwa? Sa son mouchwa? Yon mouchwa, wi. Ou konn sa sa ye tou? Yon balèn? Mwen pa gen pwoblèm non. N a wè andeyò. Maestro, sa gen? Ey, non, non, monchè, yo, sa w ap fè la? Yon nèg andeyò m ye tou, men sa w ap fè la, men, a, monchè, men sa w ap fè la? Ebyen n a wè kot papa nan. Non, monchè, kot papa ki bò la? Monchè, mesye, mesye, sa n ap fè la, mesye?